Deja, mwen swete nou yon bon wikenn enfòmasyon sou chèn YouTube Unison nou an. Gran maten samdi 29 fevriye 2020 an, Lapolis Nasyonal Dayiti debake nan Vilaj de Dye, nan fyèf on gang ki ap opere nan zòn metwopolitèn nan. Fòk nou di w, bandi Vilaj de Dye yo, nèg sa yo gen bagay nan men yo. Anpil katouch tire nan zòn nan. E lè m di w sa, lapolis an bandisyon. Pou lenstan, operasyon an, nan minit ke n ap pale la, li still ap kontinye, poko gen bilan. N ap vin avèk plis detay pou ou yon ti moman, medam e mesye. Yè, vandredi 28 fevriye 2020, selon sa jounal an liy Vant Bèf Info releye, bandi yo nan Pòtoprens kidnape pou pi piti 3 moun, pami yo 2 medsen. Nou pral vin an detay avèk enfòmasyon sa a pou ou. Toujou nan sa ki gen rapò avèk kesyon ensekirite a, fòk nou di w Leta li pa rete bwa kwaze. Nan sans sa, minis jistis peyi a, misye l deklare definitivman se tolerans zewo pou tout nèg ki gen zam nan men yo ki ap fè sa k pa sa nan peyi a. Nou pral vin an detay avèk enfòmasyon sa. Epi, n ap di w, ministè sante piblik li deklare la ke genyen dè zopito ke yo idantifye nan pratikman 10 depatman peyi a pou nan preparasyon y ap fè la, pou si toutfwa yo ta idantifye maladi tèt chaje a nan peyi Dayiti. Detay toutalè. Men byen avan, n ap remèsye tout moun nèt ki abòne avèk chanèl YouTube Unison nou an, tout nouvo abòne yo. Mwen di nou mèsi anpil, ou menm ki poko abòne, ki pa konn kijan pou abòne, gad ti videyo sa, men kijan pou fè l. Ale bò kote non chèn nan Unison nou. N ap pran yon ti espas wouj ki make s'abonner, just klike sou li. Une fwa ke n fin klike, gon ti klòch k ap parèt, klike sou ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, sa ap pèmèt ke nou resevwa yon notifikasyon chak fwa ke n pibliye yon nouvèl videyo. Jan ke n sot di w la, medam e mesye, e se konfime, si w rete nan zòn sid kapital la, nan zòn Bisantnè, ou kapab tande gwo katouch k ap, anpil katouch k ap tire depi maten. Enben, se lapolis ki ap mennen yon operasyon, medam e mesye. Lapolis ap mennen yon operasyon, yo vrèman anpil ki deplwaye nan zòn nan. Yo anviwon yon santèn, selon sa pòtpawòl PNH la fè konnen. Yo debake nan zòn nan. Objektif la, se deloje bandi yo e pou yo kapab fè revenir le calme dans cette zone. Zòn sa a, nou konnen, se yon zòn ke bandi yo pratikman e kontwole, medam e mesye. Yo vrèman, vrèman, vrèman kontwole zòn nan. E lè w tande y ap pale de Bougòy, Ti Lapli, etsetera, etsetera. Bon, se la nèg Anèl yo, yo menm tou, y ap fonksyone. Enben, nèg sa yo pran zòn sa a lajan kontan. Selon lapolis, ebyen, yo detèmine la pou yo kapab mache pran bandi yo. Se pratikman premyè operasyon ke lapolis ap mennen avèk blende sa yo ke n konnen Leta te resevwa pandan semèn nan. Men, bagay yo, yo pa twò dous pou lapolis la nan zòn nan, piske mesye yo, yo riposte e mesye yo, yo tire sou lapolis e yo tèlman tire, gen blende ki viktim, pa egzanp. Ann gad foto sa a. Sa a se youn nan blende ki t ap patisipe nan operasyon ke nèg yo te itilize pou mennen operasyon an. Nou wè la a, kawotchou l plat, etsetera, etsetera. Sa vle di kisa? Sa vle di nèg yo, yo riposte, nèg yo kanpe, nèg yo ap fè fas a fas avèk lapolis. Antouka, avan jounen an fini, n ap tann yon bilan ofisyèl de lapolis pou n konnen konbyen bandi ke lapolis arete oubyen èske gen bandi k tonbe, etsetera, etsetera. Men ou ka gade blende a, ou wè li plat, sa vle di nèg yo tire sou lapolis. Ankò yon fwa, une preuve ke konbat ensekirite nan peyi sa a, se yon veritab politik piblik. Des blindés, des matériels pou lapolis travay, se ekstrèmeman enpòtan. Men, se pa sèlman sa yo k ap pèmèt ke n konbat ensekirite veritableman nan peyi Dayiti. Paske, Fòk gen d'autres dispositions légales ki pou akonpanye lapolis la, etsetera, etsetera. Paske se sa k pral pèmèt ke travay lapolis la li efikas nan lit sa ke l ap mennen kont nouvèl fòm de banditism sa k ap devlope nan peyi Dayiti. Ok? Donk, ekstrèmeman enpòtan, lapolis gen blende, se enpòtan, se enpòtan, men ann retire sa nan tèt nou, se pa de blende, inikman de blende ki pral pèmèt ke nou konbat, nou derasinen ensekirite nan peyi Dayiti. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Malgre m konnen gen anpil Ayisyen k ap tande w, k ap pale kreyòl, men yo just pa vle konprann. Men m espere gen anpil moun, oubyen majorite moun ki pral gad videyo sa, byen konprann sa ke mwen di la. Toujou nan sa ki gen rapò avèk ensekirite, pandan ke lapolis ap atake mesye yo, enben mesye yo pa chome. Yè, vandredi 28 fevriye 2020 an, selon sa jounal an liy Vant Bèf Enfo relye, ebyen, bandi yo kidnape yon koup medsen e yon lòt moun nan zòn Dèlma. Ok, jounal la di pèsòn definitivman pa alabri de zafè kidnapin nan nan peyi Dayiti e bagay sa li vin trè trè frekan nan peyi a. Ok, jounal la fè konnen ke gon seri de nèg ak zam ke moun pa rive idantifye, anben yo kidnape nan lannwit vandredi 28 fevriye 2020 an, yon koup de medsen e yon lòt moun ki ap viv nan komin Dèlma. Jounal la di ke il s'agit d'un pédiatre et yon gynécologue, medam e mesye, ki ap travay nan lopital Sen Nikola de Sen Mak nan depatman Latibonit e li site yon sous ke l kapab fè konfyans. Men, selon sa l di, sous la pa revele idantite moun ki viktim yo, medam e mesye. Antouka, lapolis pran responsablite w, fè travay ou, arete bandi, voye yo devan lajistis, epi ke jij yo yo menm tou, yo pran responsablite yo pou yo kapab fè travay yo kòmsadwa pou lè yo voye yon bandi, pou yo kapab kondane yo e pou yo pase tout vi yo nan prizon, poukwa pa? Hein? Poukwa pa? Kontrèman avèk anpil moun k ap di touye, etsetera, mwen m pa nan lojik sa, m se yon demokrat, n ap viv selon lalwa, sa lalwa di. Ayiti pa gen pèn bagay sa, donk, ke yo foure yo nan prizon. Men bizaman, ou konn sa k enpòtan? Pa egzanp, pandan lapolis ap fè operasyon sa, ap mennen operasyon sa nan Vilaj de Dye, chèf de gang ke, yonn nan chèf de gang ke y ap chèche a, enben, misye, li an dirèk sou yon radyo. Pa egzanp, m gon kolaboratè mwen ki pandan lapolis ap fè operasyon an, ki nan, bon, pa nan zòn nan, men ki nan anviwònman an, pa nan anviwònman imedya, men ki ap tande chèf de gang nan k ap pale nan radyo. Tete m fè n tande yon ekstrè. Epi an nou pa tire tore a, an nou pale sa n ye mesye pito. N ap wè mye, ou konprann? Nou pa kraze bagay la. Nou pa ka tire tore a. Paske m gen kesyon, m gen kesyon pou ou tou, ann ale. Ok. Kòm si nou pa ka tire tore a, on peyi rich, on peyi rich n ap viv la. Ok. Se yon ekstrè ke m, pandan ke lapolis nan zòn nan, y ap tire sou blende, bagay, enben misye li an dirèk sou yon radyo ki rele Radyo Kristal 87.9. Wè m ba nou ki radyo. Wendy fè l pa nan voye monte. Mwen m panse ke mesye, fòk nou pran responsablite nou. An menm tan lapolis ap chèche yon nèg, nou menm nan radyo nou pa ka ap chèche, ap rele nèg la an dirèk, moun ap fè l, moun ap tande l, etsetera, alòske lapolis ap chèche l nan moman ke n ap pale avè l la. M panse sa se yon pwoblèm ki ekstrèmeman, ki ekstrèmeman grav e mesye radyo nan peyi Dayiti, nou gen responsablite nou egalman nan, ann moralize peyi a. Ann moralize peyi a lèzami. Ann moralize peyi a. Toujou konsènan ensekirite, medam e mesye, minis jistis la li pale, misye li te rankontre pratikman tout komisè gouvènman yo nan peyi a. Alò, m ap pale de chèf de jiridiksyon yo e li mande yo pou yo kapab gon konpòteman vrèman, vrèman sevè kont bandi nan zafè nan peyi a. Ok, misye Li pwone sa ke l rele yon politik de tolerans zero alankont de tout moun, tout bandi ki ap, kòm m ta di sa, maltrete popilasyon an. Ok? Ki ap maltrete popilasyon an. L mande pou komisè gouvènman an, yo pran responsablite yo pou ke yo arete tout bandi epi voye yo, voye yo nan peyi. Mete aksyon piblik an mouvman kont tout bandi. Mwen, se jan de rankont sa yo ki fè m ri dèfwa. Konprann? Sa rantre nan atribisyon komisè gouvènman. Èske se yon minis ki pou ap raple yon komisè gouvènman an obligasyon ke l genyen pou l mete aksyon piblik an mouvman kont yon seri de nèg k ap fè sa k pa sa nan peyi a? Bon, antouka, kòm minis lan, wòl li tou se defini yon politik penal epi bay komisè gouvènman yo antanke reprezantan de la sosyete dè direktiv. M panse ke sa rantre nan atribisyon l tou, men komisè gouvènman yo, yo pa oblije tann se yon minis k ap di yo men kisa, men kisa pou yo fè, medam e mesye. Antouka, n ap swiv evolisyon sitiyasyon an depi gen enfòmasyon. Nou p ap neglije pote, pote, pote bagay pou ou. Epi jan ke n te di a, anvan n ale, gen ministè sante piblik ki di la ke li genyen, li deja idantifye yon seri de lopital nan pratikman tout depatman yo pou yo kapab mete de moun evantyèlman ke yo ta sispèk ki atrape oubyen ki pote de siy kòmkwa yo ta genyen maladi tèt chaje nou konnen ki ap fè aktyalite nan mond lan. Je vous aime les amis, non pa m se Wendy Phel, pitit Bondye a. Chèn enfòmasyon an Unison nou, nou toujou la e n ap akonpaye w. Ale.